Men timoun, m te vrèman kontan, m te di ke m ta fè tout bagay pou nou, tout videyo, foto, pero m vrèman dezole. Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Pou mwen menm bò kote pa m, mwen anfòm avèk Jezi. So jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. Nou ka wè sa pa rapò avèk tit lan. Avan m vin nan videyo a, se yon plezi pou m di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk chanèl lan, ki kite yon kòmantè. Mwen di nou mèsi e byenveni avèk ou menm ki ap gade videyo sa. Se videyo sa k pral fè w abòne, nou di w mèsi. Jounen jodi a, kisa l ye? Se istwa, m ap ban nou istwa e akouchman mwen. So, m te vrèman panse akouchman an vrèman vin nan dènye tan, li vin konplike. So, ki fè m ap esplike nou sa k pase. Donk, m te gentan fè yon videyo kote m te di nan vandredi swa ke m t ap bay. Depi vandredi maten, mwen t ap jete yon seri ti bagay tankou larim. Apre sa, e nan vandredi swa, mwen m t al pipi epi tou, m wè dlo ap vide, yon ti dlo glise tankou se kalalou. Tankou dlo kalalou, yon ti dlo glise. Apre sa, m te rele doktè m. Li te di m konsa depi m wè dlo koule nan pye m, m sipoze vini. Apre sa, m te ale nan ijans a 10 è di swa. Epi, m te fè yon ti bout videyo tou. Lè m rive, yo te ban m gan, yo te tcheke m, yo di m poko gen ni anyen pou m akouche, m pa gen santimèt. Men m t ap jete dlo a. Apre sa, mwen te tounen lakay mwen a 10 è, epi apre sa, doktè a te tou ban mwen yon papye, li di m nan demen maten pou m ka vini, pou mwen ka al fè yon sonografi, pou l wè poukisa m ap jete likid yo, sa, si se pa yon pwoblèm. Apre sa, m leve vrèman e nan maten, m te vin fè sonografi a. Apre sa, lè m fè sonografi a, yo te di m sonografi a soti m gen e 3 grado, yo di ke m prè pou m akouche. Apre sa, m te gen tout nan maten, lè m fè sonografi a, bò 7 è, 8 è, m gen anba ti vant mwen t ap fè m mal, senti m, men l ap fè m tankou yon cho, yon frèt, yon cho, yon frèt, m te vin gen doulè ap fè m mal. Apre sa, doktè a tou kenbe mwen, rele mari m, mari m nan pou l ka, nou konnen se nan klinik, pou m te ka vin peye mwatye nan kòb la pou yo te ka ban m chanm pou m ka akouche. Yo te tou ban m chanm menm kote a. Mete m nan chanm nan. Pandan m nan chanm nan, epi tou doktè a te vini, doktè a tcheke m, apre sa li wè, m kwè l te 5 è, li wè m te gen 1 santimèt, li di m konsa ke depi nan vandredi, li te di m t ap jete dlo, epi samdi, de vandredi bò 10 è di swa, epi samdi, m rive nan samdi, bò 5 è, apre sa li di m konsa, bon, lè li ban m gan, li wè m gen 1 santimèt, li di m konsa, timoun nan gwo, li te prèske gen 9 liv, li di m konsa, fòk mwen fè sezaryèn. So, lè li te di m sa, m te vrèman kriye anpil, m te kriye, m te gen yon bann dlo ap sot nan je m paske m pa t panse a fè sezaryèn depi lè m te ansent lan. Tout bagay te anfòm, m pa t anfle, m pa t gen anyen, pye m pa t gwo, m te nòmal, tansyon m te nòmal, m t ap prepare pou kouch nòmal, apre sa li vin di m sezaryèn. E sa k fè m te ap kriye anpil, apre sa li di m non, piga m kriye, bagay, apre sa m vin lage tout bagay nan men Bondye. Epi a 6 è, yo te antre avè m nan chanm m al opere, epi tou yo fè m sezaryèn a 6 è di swa. M panse m pa t konn lè a. M te gen tout konesans mwen sou mwen, tout lè te pran timoun nan. Lè timoun nan ap rele, m tande, apre sa yo pote l ban mwen. E m bo l epi tou, yo al avè l nan chanm li. E yo al netwaye l, apre sa, e yo te vin mennen m e vini nan chanm kote m ye lè yo te fini avèk mwen. Men yo te fè yon bann tan avè m. Jiskaprezan mwen kouche, yo poko janm pote bebe a pou mwen. E sèlman papa a wè l, mari m nan wè l. Ou konnen nan klinik tou, yo gon moun k ap cuidar l, yo gon moun ki ap pran swen l. Men m rele pou yo pote l pou mwen paske m bezwen l. M tèlman bezwen l, dòmi fè m kouche. M pa wè pye m. Ok. Bon, se konsa mwen kouche. E m panse tou se konsa Bondye te fè tout bagay pase an byen. Mwen byen, bebe a byen tou. Nou tout trè byen gras a Dye, men sèlman sezaryèn nan m te pè fè l. Paske lè w fè, gen moun ki renmen fè sezaryèn, men mwen menm m pa t vle. Lè m te vin di sa, e sa fè w wè m pa gen videyo yo, m pa gen menm foto, m pa gen anyen paske sè m nan te vin bagay tou, te vin ap pran kriye lè m te vin di li sezaryèn. Paske nou te ap fè blag pandan tout jounen an de afè fè pitit la, fè timoun nan, nou pral, li t ap anmède m di m pral chire, bagay sa yo. Lè nou vin nan dènye minit, bagay la vin konplike, yo di se sezaryèn, nou te vrèman pa t kontan. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se gran jou kote dèyè moun yo pral chire. Mwen menm, gade m byen, m pral filme, m ap montre nou tout bagay. Nou pral wè lè dèyè l ap chire, lè l pral. M ap tann. Paske e pa t sa nou t ap tann. Lè doktè a di m se sezaryèn nan timoun, kè m rete sèk. Men aprè sa, m te vin di, Bondye ou konn tout bagay. Paske li te di m si timoun nan rete plis, sa ka rive. E lè li te vin ban m gan l, lè li te retire men l, li di konsa, li wè yon bann ti bagay ble, vè. Li di li pa vle pou twòp tan pran timoun nan paske m te gentan ap bay dlo pou li pa vle pou timoun nan twalèt anndan m, li pap bon ni pou mwen, ni pou timoun nan, li di li pa vle anyen pase m, ni mwen ni timoun nan paske e m ap swiv klinik sa depi lè m te gen 14 semèn ansent, sa vle di doktè prive m, li konn tout bagay e li konnen bebe sa m pase anpil mizè avan m genyen l depi 5, m pral gen 5 an depi m ap panse, depi m ap chèche bebe a, Bondye resi ban mwen l. Aprè sa m te vin, lè li di m sa epi m te vin pran fòs mwen, m te di Bondye, m te di m pa t ap fè sezaryèn, men kòmske volonte w fèt, ke tout bagay pase an byen. Aprè sa li te di l ap voye chèche m, epi li voye chèche m. Li voye li voye pran m sou yon chèz, wè pran sa. Yo mennen m ale, lè m ap antre, lè yo mete rad sa sou mwen, tout sa. M te vrèman, m pa t sote, kè m pa t sote, sèlman m t ap priye paske m te gentan pran fòs mwen e desizyon m tou. M te di sè m nan ann ale, li pa t ale, li t ap kriye tou paske lè li wè yo al avè m, m di se sezaryèn m pral fè, li t ap kriye tou. Aprè sa, mari m nan te la li menm avè m, men mari m nan se yon moun ki t ap ban m fòs, li di anyen p ap, pou m gen konfyans nan Bondye. Aprè sa, se mari m nan ki te al avè m, li pa t antre tou, li menm se yon moun ki vrèman fenyan tou, li pa t antre, li te deyò a, li t ap tann bebe a. Aprè sa, Bondye fè tout bagay te pase an byen, m te gen tout konesans sou mwen. Tout lè yo pran bebe a, m tande lè bebe a ap kriye. Aprè sa yo pote l ban mwen, m bagay m jwa, m bo l, aprè sa yo te tou al avè l. Kounye a yo pral pote l pou mwen, lè yo pote l pou mwen, m pral okipe, m pral benyen pou m ka resevwa l, pou m ka wè bebe a epi tou. M panse m ap vrèman kontan, m pa ka tann pou m wè l. Ok, se la ke mwen mete fen avèk istwa lan. Mèsi paske w te gade l, ou te rive jiske la. Kite kòmantè pou mwen epi tou bay yon videyo yon like. Si w poko abòne pandan w ap gade videyo sa, abòne epi tou n ap wè ankò nan yon lòt videyo. M ap di nou plis bagay e tout sa k ap pase de bebe a. Ok, bye mes amours.